Bonjou, bonswa elèv mwen yo. Jodi a la m vin a yon lòt leson ki trè trè enpòtan pou ou. Ki leson l ye? Ou sonje dènyèman nou te aprann majè, akò majè yo ki se te do majè, fa majè epi sòl majè. Ebyen, jodi a nou vle aprann minè yo, akò minè yo ki se re minè, mi minè, la minè. Ki kote akò sa yo sòti? Sonje gam do a li menm, nou te gen do majè, re minè, mi minè, fa majè, sòl majè, la minè, epi li fini avèk B diminished. Kòm nou deja aprann do majè, fa majè, sòl majè, kounye a nou pral aprann minè yo. Re minè, mi minè, la minè. Ebyen, san pèdi tan, an nou kòmanse. Pou re minè a li menm, n ap mete men dwat la, le pouce la pral nan re, epi le majè pral nan fa, auriculaire la, li pral nan la. Re, fa, la. Sa se men dwat la. Ebyen men goch la li menm kisa l pral fè? Sonje men goch la toujou pran premye avèk dènye a. Ebyen li pral Re avèk la. Men dwat, re, fa, la. Toulè de men yo ansanm vin ba w re minè. M ap retire men m, m pral redepoze l ankò pou ou. Re minè, men dwat la se re, fa, la. Epi men goch la se re, la. Tout ansanm lè w ap jwe l, li vin ba w re minè. Ki dènye, ki dezyèm nòt m te di ke nou pral aprann oubyen ki dezyèm akò? Se te mi minè. Ebyen pou mi minè a li menm, men kisa nou pral fè? Men dwat la, le pouce la pral nan mi, epi le majè pral nan sòl, epi auriculaire a pral nan si. Mi, sòl, si. Ok. Sonje men goch la toujou pran premye avèk dènye nòt la. Ebyen, men goch nou pral ban n mi, si. On mo anglè wi, mi si. Mi epi si. Lè w jwe tout lè de men yo ansanm, li vin ba w mi minè. Ban m replake men m ankò. Men dwat la, le pouce pral nan mi, epi le majè, sòl, epi auriculaire a, si. Mi, sòl, si. Epi men goch la pran premye nòt la, dènye nòt la ki se mi, si. Ann relage l ankò. Ebyen sa se mi minè. Ok. Sonje men goch la ou itilize auriculaire avèk le pouce la. Mi minè. Ki lòt nòt nou te di nou pral aprann ankò? Nou te di nou pral aprann la minè. Ebyen, la minè a kòman l ye li menm? Men dwat la pral nan la, epi do, la do mi. Le pouce al nan la, le majè nan do, epi auriculaire a nan mi. Ebyen, kisa men goch la ap fè li menm? Toujou premye e dènye ki pral vin ban n la mi, pa vre? La epi mi. Men ni wi. Kòm ou kapab gade pou ka fè l pi fasil pou ou, w ap wè men goch mwen an wouj epi men dwat mwen an ble. M an fè la minè ankò. La, do, mi. Ban m depoze men goch la. Ou wè sa, en? Epi, mi. Tout ansanm ba w la minè. Anbyen se twa akò sa yo ke m te pote pou ou. Nou pral revize yo ankò. An nou fè yon revizyon byen vit. Nou te di se re minè, mi minè, epi dènye a ki se kisa ankò? Ki se la minè a. Kòman nou te fè l? La minè. Anbyen se ak twa akò sa yo m ap kite w pou leson jodi a. Avan menm ke m ale, diferans antre majè a minè a kisa l ye? Ou ka wè majè s on bagay, s on moun ki kontan, gon gete, epi minè a li menm, lè w ap tande son an, ou wè s on bagay ki tris anpil. Se diferans sa ki gen ant nan emosyon, nan emosyon de kòd, de akò sa yo, akò majè avèk akò minè. M a wè avè w nan lòt leson an.